Yeah, premye pwojè a rele Long Vi. Long Vi, nou gen tout bagay. Apre live la, m ap lage cover a pou nou. E tout chinwa fè pwofil nou bèl, afiche l nan figi yo. Long Vi. Apre sa, n ap antre tèt nou. Jan m di nou an, swiv mwen. Sa vle di, premye epizòd la nou genyen la, enjoy epizòd nou epi tann 3 mas. Epi 3 mas, apre sa, n ap gen menm ti tablo a. Epi pou nou tann lòt dat la, epi EP nou ap tou nan men nou. E dezyèm EP a kounya la ki pral sezon 2, e nou gentan gen non an la, nou gentan gen tout bagay fini. Se just al prepare separasyon an pou nou, epi nou lage. But sa, m ta renmen fè prèske tout videyo. Ann di 6 videyo oubyen 5. 5 epizòd. Yeah, yon 5 epizòd de 5 epizòd. Men sa pral depann de nou. Sa pral depann de nou. E ret swiv. M te ka annik parèt m lage EP a pou nou wi, men li pa t ap bon konsa paske pa di m pa t di nou sa. 3 mas, m ap annik monte. 3 mas si Dye ve, gade, m ap annik monte. M share videyo a pou nou, apre sa m al dòmi. M al dòmi. Paske ou pa janm konnen teknoloji a avanse, gen dwa gen gen dwa gen zam ki envante, ki tire nan telefòn nan, t vin pran m la. Wa m konnen, frè m. Annik fin lage l nan men nou, epi rès travay la nan men nou, anmègde moun, fè moun kriye, men m pa la. Travay yo mande tan. Travay yo mande tan. Sa vle di, lè nou wè m poze, nou pa tande m, nou pa bezwen pè. M la, m ap travay. M just pa prezan, m just pa sou entènèt la, men m la. M la, m ap travay, n ap chache ide, n ap fin prepare EP a, apre sa pou n jwenn, paske konsèp la se kisa l ye? Se soti pwojè a an cho. Sa vle di, premye pwojè a, nou ka wè l, nou ka konstate l, se sezon 1. Sezon 1, epizòd 1 an soti, ki se entwodiksyon an, Long Vi, ki pote non EP a, premye EP a. Dezyèm EP a gentan la, pare ap tann. E di premye a nou vin soti la, apre sa pou nou al prepare dezyèm nan. Nou a 29, n ap monte, n ap monte, ann fè yon ti tann.